Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè ou pral gad videyo sa. Se toujou yon plezi pou m antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi an, m pral pale sou ansanm de risk ki genyen lè ke bebe yo gen yon pwa ki siperyè a la nòmal. Lè n fin gad videyo sa, pa bliye kite yon like. Si w poko abòne, abòne avèk nou paske ou pap regrèt. Kite yon kòmantè e sitou ede m pataje videyo yo afen ke mesaj la kapab pi byen veyikile pou lòt moun ki bezwen konsèy kapab jwenn konsèy yo tou. Bebe yo sipoze gon pwa ki nòmal, sa vle di li pa sipoze twò ba e anplis tou li pa sipoze twò wo. Si l twò ba li kapab nwi sante l, si l twò wo tou l kapab nwi sante l. Se pou rezon sa lè ke n al wè pedyat, lè ke n al nan randevou yo, li enpòtan pou ke nou mande pedyat lan, èske bebe gon pwa ki nòmal? Sa vle di w ap konn kòman pou alète bebe an oubyen w ap konn kòman pou nouri bebe an. Èske ou sipoze ba l plis lèt oubyen tou èske ou sipoze diminye lan lèt ke w ap ba li an. Mwen deja pale sou koze pwa nòmal yon bebe sipoze genyen lè ke li gen antre 0 a 12 mwa. Si e sèlman si nou poko gad videyo sa, mwen ta renmen ke nou al benefisye de konsèy sa yo ke nou sipoze konnen antanke manman. Menm jan m te di l nan entwo an, bebe a pa sipoze ni twò piti, ni twò gwo. Donk, si ke li twò piti, li kapab bay bebe a pwoblèm o nivo de sante l. Si ke li twò gwo tou, li kapab bay l pwoblèm o nivo de sante li. Yon bebe ki twò gwo, nou kapab remake ke bebe sa a vrèman parese. Donk, travay ke timoun sa ta sipoze fè antre 6, 7 mwa, 8 mwa, n ap remake ke li fè l trè ta paske kò a twò lou pou li, donk gen kèk travay li p ap fè nan tan nòmal. Epi timoun sa tou kapab gen difikilte pou ke li respire byen. E timoun sa tou nou kapab remake ke li kapab gen pye li yo ki kanbwa. M pale de sa deja, donk si ke nou ta renmen konnen plis de pye kanbwa, ale gade nan videyo pase yo. Donk sa kapab rann ke timoun nan genyen pye li yo ki kanbwa, e timoun sa tou a risk pou ke li genyen lòt maladi, tankou timoun nan ka soufri tansyon bonè, e anplis timoun nan tou kapab gen lòt maladi, paske lè ke timoun nan gon pwa ki siperyè a nòmal, li a risk a plizyè tip de maladi. Èske nou la? Se youn nan rezon lè ke n ap nouri timoun yo, nou ta remake ke yo kòmanse pran pwa, li enpòtan pou ke lè w al wè pedyat lan pou mande l èske bebe gon pwa nòmal, pou evite ke bebe sa a sirpwa ki kapab rann ke li vini malad nan men w. Se videyo sa ke m te pote pou nou jodi an. A la pwochèn pou yon lòt videyo, pa bliye like, pataje, kòmante e sitou abòne.